nou. Hello! Jodi a se Sister Elizabeth Family ki antre lakay ou avèk yon nouvo kontni, yon nouvo videyo. Pa bliye ke mwen gen yon lanmou ki soti nan Bondye pou nou chak, ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la, ki ap gade m depi trè lontan, ki poko janm abòne. Mwen vle fè w konnen èske videyo sa pral fè w abòne avèk chanèl la. Pa bliye like, kòmante, pataje avèk yon nouvo manman, yon ansyen manman. Yon moun te mande m kòman baby manje pou montre l kote baby ap manje. Men, baby poko ka manje pou kont li. Ok mes amours, baby genyen 10 mwa la, pral gen 11 mwa la, baby poko ka manje pou kont li. Antouka, mwen fè videyo sa pou nou, m ap montre nou kisa bebe pran nan yon jounen. Li pa manje menm bagay la chak jou, men sa se te yon vlog kote m te fè pou li. Chak sa, chak repa li pran yo pou jounen an. Ok mes amours. Ok mes amours, kisa mwen te bay bebe manje? Premyèman, mwen te pran yon pòm avèk yon fig, mwen fè yon smoothie pou li nan maten kòm fri. Usually, mwen toujou rache fri yo pou li pou li manje, men li pa manje kantite mwen bezwen pou l manje a, li jwe ansanm avèk yo. Lè ou bezwen timoun nan manje, ou ka ba l yon pati pou l jwe, men ou sipoze fè l manje paske li gen yon kantite manje pou l manje pa jou pou li ka fè pwogrè. Konsa, mwen te pran yon bò pòm, yon moso fig, mwen blende pou li, epi mwen te fè 4 ons manje pou li pou mwen ba li. Ok, mes amours. Se sa bebe te pran nan maten, se sa l pral pran nan maten. Nou gade nou wè mwen pral blende l kounya la, epi pandan li fin blende, mwen rete mwatye nan chak fri yo, mwen pral konsève l pou yon lòt jou. M ap mete l nan frijidè a, epi m ap itilize l nan yon lòt jou. Se konsa nou wè ke mwen fin blende fri an, nou wè kòman li byen bèl, yon pòm jòn avèk yon grenn bannann. Ok mes amours, kounya la, m pral bay bebe manje. Bebe pral byen enjoy manje sa yo. Paske li vrèman renmen lè m fè manje pou li. Li pa renmen jèbè, tankou m toujou di nou nan premye videyo yo. Ti manje nou wè yo vann nan makèt nan bokal ki rele jèbè a, bebe pa zanmi k bagay konsa. Bebe plen yo la, yo pa sèvi. Kounye a nou wè m ap bay bebe manje. Nou te fèk leve, nou poko chanje rad mes amours. So, mwen toujou fè sa m toujou fè, m toujou ba li, si m pa gen tan al nan douch, mwen toujou, toujou ba li breakfast li avan. Paske timoun nan sipoze manje a lè. Ok mes amours, n ap gade pitit mwen li ap manje. Kiyè sa twò gwo, mwen chanje kiyè a avèk yon lòt ti kiyè li renmen manje. Ok mes amours. Ya, se konsa ke mwen ap bay bebe m manje. Nou wè ke, nou wè kòman ti bòl la blanch, bebe fin manje kounye a la. Ou wè l ap pouse bòl la, vle di l pa bezwen ankò, li fin manje. Ok mes amours. Kounye a la, kisa m pral fè? M pral fè lunch pou bebe. Bebe pral manje. Li pa yon lunch non mes amours, li toujou fè pati breakfast la, paske ti fri a, smoothie a pa fè anyen pou li. Paske bebe pran 4 repa pa jou. Sometimes li pran 5 repa. Si m pa ba l soupe avan l ap fè nwit la nan po tete m, li p ap dòmi, li p ap vle ret dòmi nan kabann li. Konsa, m konn ba l manje nenpòt 5 fwa pou jounen an, chak 3 zèdtan ou 2 zèdtan edmi. Kounye a, kisa m pral fè pou li? Vè 11 è yo konsa, mwen pral ba li yon pancake mwen fè avèk avwàn pou li. Ok, pa bliye nou bezwen fè timoun yo, montre timoun yo manje an sante, an sante vrèman bon. Kounye a la, mwen ap prepare pancake lan pou bebe, n ap swiv ansanm avèk mwen. Mwen mete sa se avwàn nan mwen te blende, m ap mete li, ok, sa se avwàn nan mwen te blende. Epi kounye a la mwen pral mikse li ansanm, m ap mete mwatye nan ze an, m p ap fè tout, lòt la, rès la m ap fri l pou li. Ok mes amours. Sa m te mete a se te yon ti bè, m te fonn. E kounye a m pral mete ze a mes amours. M ap mete mwatye ladan. Ok mes amours, pa bliye ke pandan w ap gade videyo a, pran san w, pran le soin pou w tou abòne avèk chanèl la si w poko janm abòne. E si ou abòne deja, pataje l bay yon manman ki ap pran swen timoun, nenpòt moun ou konnen nan antouraj ou, fè l fè konesans avèk chanèl la. Sa p ap koute nou anyen mes amours. Okontrè, m ap vin pi renmen nou, m ap vin ba nou lanmou ke. Tcheke jan m ap ba nou lanmou. Kounye a m ap ajoute yon ti lèt ladan l, lèt sa m te mete l cho pou m te ka mete poud chokola ladan l pou m pran breakfast pa m. Mwen mete ti gout ladan li pou mwen ka fè li likid. Kounye a la nou wè m fin mikse l ansanm. Se blueberry pancake. M pral mete li nan pwalon an pou bebe. Nou wè. Mete li, m pral fè 3 pancake pou bebe. Bebe ap manje yon sèl pancake ladan. M ap manje rès pancake la mwen menm. Ok, mes amours. Kounye a la, nou wè ke m ap ranje lwil la nan pwalon an. Ok, mes amours, n ap ajoute pancake nou kounye a la. Nou ap ajoute pancake nou kounye a. Ok, n ap ajoute pancake nou kounye a. Li fè 3 pancake, youn pou bebe, 2 pou mwen. Ok, mes amours, m ap fè mwatye nan ze an. Oh, wi, sa se rès mwatye ze an. M te met anpe nan pancake lan. Ok, mes amours, kounye a m ap chanje l bò, nou wè kòman li soti byen bèl. Se konsa li soti, mes amours. Ok, nou sipoze montre timoun yo manje an sante depi tou piti, konsa ke lè y ap grandi, yo pa pran foli de manje manje yo rele manje lari a, junk food, fast food. Ok, mes amours, pa bliye, ban m yon like, share, pataje. Kounye a la, ze an bon, pancake lan bon, nou wè m mete yon sèl pou bebe. Mwen pral rache ti moso bannann fig mete bò kote l pou li, paske li renmen fig bannann nan. Menm lè m te ba li l nan smoothie an, kounye a la, sa se yon lòt koze. Ok, mes amours, kounye a la, nou wè mwen vini. M fin bay bebe manje. Usually, depi m nan kay, m pa prèske abiye, mes amours. Manman pa prèske gen tan pou abiye. Nou wè bebe ki ap kouri dèyè manje an. Li konnen se pou li manje an ye. Epi, sa se yon yogurt mwen mete pou li. Kounye a, mwen fin set up chèz li an. Mwen pral mete li nan chèz lan, mes amours, pou l manje, ok? Mwen mete l nan chèz lan pou l manje. Se konsa, m te mete bebe chita, epi bebe pral pran lunch li, avan lunch di, paske li retwouve pa anvan l pran dine an, ok? E sitou, lè timoun yo pa manje anpil, lè timoun yo pa manje anpil, yo bezwen manje souvan. Yes, nou wè bebe k ap manje. Bravo, bebe! Good job, bebe! Good job, bebe! Bon appétit, bebe! Bebe k ap manje, ok? Pou moun ki te mande m nan pou montre l kote bebe ap manje. Bebe poko twò konn manje pou kont li, ok, mes amours? Bebe an pwosès, bebe ap vini, ok? Ok, mes amours? Se konsa, se konsa, se konsa mwen te bay bebe dezyèm repa l ki te vè 11 è. Ok, mes amours. Kounye a la, bebe vanse fin manje, wi. Bebe vanse fin manje, wi, mes amours. Bebe vanse fin manje. Bebe ap jwe. Bebe vanse fin manje. Li te renmen ze an. Bebe poko konnen ki jan pou l mete fouchèt la nan bouch li, pou l met pran manje a mete nan bouch li. Se? Yes. Yes, li renmen ze an. Yes, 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 yes. Ok, se konsa bebe m ap manje, mes amours. Se konsa bebe m ap manje, mes amours. Ok, mes amours, ou menm ki gen yon bebe, ou menm ki gen yon bebe, chak manman pran swen pitit yo fason pa yo. Ok? Men ou ka jwenn ide kòman ke pou prepare manje pou timoun nan. Ok, mes amours? Bebe ap jwe. Avè m l ap jwe, mes amours. Avè m, wi, bebe ap jwe. Bebe ta ban m ti kal, bebe. Se konsa, m t ap ba l yogout lan. Li pa twò renmen yogout lan. Ok, li pa twò renmen yogout lan. M pa vle l fè lèd, m pa ba li l ankò. Ok, mes amours. Yes, yes, bravo bebe, bravo, bravo, bravo. Mwen menm m ap manje rès pancake pa m nan. Kounye a la, bebe te fin manje, ok? M kwè bebe fin manje la kounye a la. Li p ap manje rès la. Ok, bebe te fin manje. Paske li fèk ap aprann manje, mes amours. L ap aprann manje manje sa yo gwo manje. Ok, li fèk ap aprann moulen bouch li, paske se te toujou ti smoothie, Ok, ti shake, ok, se labouyi, ok, bannann kraze, se sa yo bebe te konn manje. Ok, kounye a la, bebe pral pran yon ti pire mwen te fè pou li, ok. Li fin pran, se konsa nou wè l pran, li vanse fini, se konsa lè dòmi l te rive, li pral pran premye dòmi l nan jounen an. Bebe te fin dòmi, kounye a bebe gentan leve, se te dimanch li ye, bebe ap dine. Nou wè bwokoli a nan men bebe, bebe gen poul, li gen diri avèk pwa kongo vèt. Bebe ap manje. Ok mes amours, se te ti videyo sa m te pote pou nou. Love!